lakay e fanatik Roi Nelson. Jodi a se yon gran jou pou mwen e se yon fyète e mwen menm tou paske jodi a se fèt mwen, m ap pran plezi m. Bondye fè mwen jou a. Fò di Bondye mèsi anpil. Alò, mwen di tout moun yon gran mèsi. Tout moun k ap swete m bòn fèt, bon anivèsè, mwen salye yo e mwen di yo yon gran mèsi. Jodi a Bondye fè m akonpli anpil aj. M kòmanse granmoun tou. Alò, se yon gran jou, se yon fyète pou chak moun k ap gade m la e m ap swete ke nou pa bliye pase abòne ak chanèl nou an ki se Developman Lakay. E kote ke jodi a n ap fete avèk tout atis nou yo, malgre poko prezan, m panse ke y ap vini, paske yo nan wout. Alò, n ap byen pase, n ap fete, manje n ap bwè avèk prezidan nou, Doktè Chacha. Zanmi nou, kòlèg nou, Bernadès avèk nou tou, m panse m ap pase, m ap pase, m ap swete plas a avè l, k ap di kèlke mo. Pou swete m bòn fèt, bòn fèt, bòn anivèsè. Bonjou, bonswa a tout fanatik k ap gade frè Likelson ki ap fete ane e nou swete ou menm tou bòn ane e se konsa e tout atis li yo ap fete avè l, se konsa prezidan l la epi ap fete avè l tou, ou menm tou nou kwè ke w ap toujou e ban nou envitasyon menm jan li envite m jodi an pou m kapab patisipe ansanm avè l. Alò, de tout fason, nou kwè, nou menm la, n ap prè, n ap manje gato. Nou kwè si w ap swiv nou la, nou wè, w ap wè tab la plen kichòy, ou konprann? Se ke, de tout fason, alò, nou kwè, e ou menm tou, bòn jounen, bòn semèn, dakò? Mèsi, non pa m se Adrès Alcide, e mwen pa fè pati gwoup la, men mwen se akolat frè Luckenson, e mwen patisipe ansanm avè l nan konpli ane l, e se konsa nou kwè ke Bondye ap ba l plis pòtinite pou l kapab gen plis ane, plis laj, e se konsa tou pou l kapab marye avèk madanm Bondye ap voye ba li a, pou l kapab gen yon bon fwaye, e se konsa tou pou l kapab toujou kontinye fè fèt. Ok, mèsi bokou. E nou di mèsi, nou di mèsi a tout fanatik nou yo. E nou di mèsi ankò a tout zanmi nou, kòlèg nou k ap gade nou jodi a. M panse ke atis yo kòmanse prè, prezidan an parèt e n ap remèt plas la avè l pou l ka swete nou bòn fèt e bon anivèsè. M panse ke n ap fete, n ap manje, n ap bwè. Nou gon yon feyton ki pral fè hit lòt semèn. N ap mande w pase abòne ak chanèl nou. Ok? Bye. Fanatik Devlopman Lakay e kòm Devlopman Lakay anpil moun konnen e anpil fanatik abòne ansanm avèk Devlopman Lakay, men nou chanje non an, non Devlopman Lakay la, nou vini Pè Chacha atis pa w la. Egzakteman non nou, nou mete nan chanèl la Pè Chacha. E si w wè Wanelson ta di Devlopman Lakay, se pou ansyen fanatik yo ka konnen e chemen an se Devlopman Lakay. Men, souvan koulye a w ap jwenn Pè Chacha, atis pa w la. Se modpas sa a pou w antre sou chanèl nou an. E jodi a, nou santi nou fyè, nou santi nou kontan e pou prezans nou e nan fèt anivèsè Wanelson, Wanelson, ki se yon nouvo atis ki bay tout lavi l, tout lavi l pou sinema ayisyen, pou sinema ayisyen, e li mete tèt li ansanm avèk nou, e li se yonn nan jèn ki ap travay, ki vrèman ap travay nan sistèm sinema ayisyen nan, li ap travay ansanm avèk nou, li ofri tèt li. E se poutèt sa jodi a nou vin felisite l, nou vin felisite l nan fèt anivèsè li. Malgre anpil nan atis yo poko parèt, nou poko wè yo, men souvan nou konte sou yo, nou kwè y ap vin fete, y ap vin felisite Wanelson e vin di l bòn ane. E pa gen pwoblèm, nou la, n ap fè bon ti trip la kote nou gen yon ti bagay n ap bwè, nou gen ti. Donk nou gen ti gato, nou gen pòm la tou. Kote, lè si lòt atis yo pa vini, la n ap distrè nou la. N ap distrè nou la nan tout bon ti bagay sa yo. O, Wanelson, sa w ap fè la menm? Fò n chit tou, fò n chit. W ap bay bagay yo pou kont ou menm. N ap pa fè bagay yo konsa. E, si atis yo poko vin la, nou menm, n ap distrè nou la nan ti bagay yo. Mesye, lè yo vini tou, yo p ap jwenn anyen non, apa. N ap gentan fini avè yo, wi. Ou wè sa m di w la? Kameraman, fon ti kanpe bagay la non, kameraman. M ap fè, donk m ap fè yon ti videyo ansanm avè Wanelson la. Kote n ap fete, n ap manje. N ap manje pòm, epi n ap bwè kola. Si w wè nou ta chwazi bwè kola, e pa paske nou pa gen kòb pou n achte wòm, bagay sa yo, paske nou gen lajan. Men se levanjil nou ye, kretyen nou ye, e ti kola nou, ti pòm nou epi ti gato nou. N ap byen pase. E konsa l ye. Pa bliye, pa bliye abòne ak chanèl nou. Pa bliye al abòne a chanèl la, ki se Pè Chacha, atis pa w la. Al abòne. Wanelson toujou. Epi tou, JM, de JM. Nou gen yon nouvo feyton n ap travay sou li, ki se Istwa Pè Chacha. W ap jwenn li sou Watchoupi Haiti. Men byento ou pral jwenn li sou chanèl nou an tou, ki se Pè Chacha, atis pa w la. Ret tann li. Pa bliye ke JMS nou salye w. Jude Mackenson Cenéa Luckenson. Nou salye w, n ap byen pase. Ok, baw! N ap di mèsi avèk manm gwoup ANF. N ap di mèsi avèk Jude Mackenson, Frè Joubert. N ap di mèsi avèk Jimès ki se Jude Mackenson Luckenson Cenéa. N ap di mèsi avèk tout frè, tout sè ki te swete nou bòn fèt. N ap di yon gran mèsi tou avèk piblik la menm ki pral gade nou la. N ap di mèsi avèk manman nou, papa nou ki te kreye nou met sou tè a yon jou kon jodi a. E alò, n ap fete, n ap byen pase, n ap manje, n ap bwè. Pow!